ranfòse yo, epi pou mache. Fatige. Kote bagay k ap fèt? E donk, ou vin mande bokou plis ke sa Letènèl la di an. Kite yo reponn lè vini. Menm nan nivo direktè a. Big mwen, ou tap fache avèm swa ou te tou lèlmi avèm. Paske se konsa m ye. Because lè m fache e kòmsi m gen yon lòt espri sou mwen. M pa vle sa rive. And then gen de konvèsasyon, Ou tande? Vince di l yon bagay kòmsi ki te hurt li. Yeah. Kòmsi gen de konvèsasyon m pa pran avèk moun. Poutèt, kòmsi like, lè, pa egzanp lè misye fè sa, m just gade, m pa di anyen. Li di, e mwen Kelly epi Vince di, ah ou menm yo toujou ap sal sou entèl se konsa. Kòmsi li di, yo konnen m, kòmsi yo konnen m nan bagay sal, ou te tande? Kòmsi nan bagay sal sèlman. Se sa misye di. But, m di shit, m di pou moun nèg la wè m la, kòmsi, e sa fè m toujou apa. Paske swiv yon bagay pou wè, èske w wè nan bagay entènèt, bagay tiktokè, bagay enfliyansè, moun Facebook, moun YouTube yo, sinema, èske w janm wè m ladan yo? Ou toujou ladan w konn ap tapote. E w nan rezon. Yeah, like ou apa ou just like. Yeah, m apa. Ou konn poukisa? Pou m evite jan de pawòl sa yo di a. Do you get that, Dibango? Yo konn fè w sa tankou epòk lè w t ap pran pòz afriken whatever. Èske tankou lè w pale defwa yo di ah ou fucking afriken ou pa menm renmen nasyonalite w whatever epi poutan se yon bagay ou t ap defann se yon karaktè ke w t ap defann pou te soti tèt ou kote w ye. Yo di plis ke sa. Pwomèt lanmò menm. Yeah. I get, m gen menm bagay la, tankou si m ap pale yon tankou yon sijè serye, toujou gon moun nan kòmantè a k ap fè yon kòmantè, ah, ou pa koupe nan bouda sèlman ou konnen, it's like, yo, it's more than me, you know? Wè JB, wè, men sa k hurt, lè w konn valè w, lè w konn ki moun ou ye, epi w wè nenpòt moun ap pran l konsa, ap vale l. Pa gen. Pi bon just say that. Wè, bagay sa, wè, bagay sa. Ou konn kiyès m ye pou w ap fè m di w. Yeah, pafwa m konn anvi fèmen tout paj mwen yo. Fò nou geri. Nou merite geri because mwen menm mwen geri. tout bagay sa yo non. Nou merite geri, nou merite geri. Li menm li sibi. Ah non. Yo boule w anpil men m pat konn sa. Bro, yo tèlman boule m menm. Ah, banm di w. Geri an, e pou moun entènèt wi. Yon moun ki pwòch ou gen aksè avè w depi l di w l ap toujou hurt ou wi. Te kwè yè m la ansanm avèk Gaël, Gaël ki te di m konsa. Pou w avè nou nan, kisa w genyen? L ap hurt mwen. L ap hurt ou. Ya depi yon moun pwòch ou, ou ka geri pou moun deyò, ou mete yon blokaj pou moun deyò, but yon moun anndan ki vini li refouye kouto a menm bagay la ou gen aksè avè m ou repete l, l ap hurt ou. Kot Benz. Ya, ya. E sa fè l fè m mal. Paske pou mwen, kòmsi m al nan gym avè l, li wè m ap workout, respè pil respè, and then nou vin la, n ap viv an fanmi. E ou ka wè se yon joke li fè but li pa konnen Ki enpak ki enpak sa fè sou I think it's not joke but I think kòmsi li fè l pou l bully. Li pa yon joke, tande m pa pran l joke because li konn sa l di an e l di l paske se sa yo di, se sa l ye, se sa l wè sou rezo, èske w konprann? Mwen m pa wè, m pa wè. Sa l di an se sa l ye. Sa l di a se sa l ye. Vwala. Men li pa sipoze sot nan bouch pa w. Li pa sipoze sot nan bouch pa w. Ben di l konsa ke moun, like se sa li tande sou entènèt la, se sa li, si w se zanmi m ou tande yon bagay ou toujou ap tande ou di like Oh moun entènèt pa menm baw valè menm. Kòmsi ou pa menm gen valè. Ou pa menm gen valè menm nan je moun. Pandansetan, yo konn di l deyò a. Ou wè moun yo pa ba w valè vre. Moun nan pa sipoze repete w sa. Vwala. E yo konn di l deyò a, epi ou menm ki zanmi moun nan, ou pwòch li, moun nan eseye mete yon blokaj pou l, pou wè li montre sa pa afekte l. Ou menm ki pwòch li, ou vin repete l sa. Ou fouye kouto a. Wè, wè, nan menm blese a, ou fouye kouto a. Epi ou vire l. Epi ou vire l. Kounye a, lè sa m pa di misye anyen. Paske mwen menm, pou mwen menm, m ta fè blag avè l. E menm jan, Lil Jay e frè m li ye. Jan m di l nan, m p ap ban manti. Kòmsi li te fè m mal. E frè m. Non, nou p ap tounen sou li. Nou p ap tounen sou li. M ap pran yon ti egzanp. Ou konprann? A e frè m. E frè m konn mande konsèy anpil. E m ap di l devan nenpòt kamera mèt sou mwen. I don't give a fuck. E frè m, m ka rele l nenpòt lè. Depi l wè m rele l, li di frè m ou te rele m wi, ou bezwen yon bagay. M just di bro, m gen tèl bagay la. Sa w panse? Li just di bro, men kijan pou fè, men kijan pou fè, men kijan pou fè. Konprann? Kòmsi like, li te yon ti jan hurt, like, because mwen se frè m. But, it's okay. M ka konprann, m ka konprann, m ka konprann emosyon. Tankou, w ap regle yon bagay serye oubyen w ap pale w de yon bagay epi kòmsi moun nan just vle rabese w pa rapò avèk zen ki. On moun pwòch wi. On moun pwòch. Ou konnen gen moun ki konsa natirèlman? De lwen tou. Ou konnen gen moun ki zanmi w, ki toujou ap rabese w nan yon fason, an blag. M son moun ki tèlman renmen lè moun ap. Non, moun entènèt pa. Èske w sibi bullying sou entènèt? Oh, ces derniers temps, oui. Non, tankou pa kòmsi kòmantè, m ap pale tankou on sitiyasyon k pase, epi on gwoup moun konn bagay la epi y ap anmède w. Ou pa viv sa. Ou pa viv li. Jan misye, jan ou menm, non, m poko nan level sa yo. Ou poko nan level sa yo. E sa fè, e sa fè, e sa fè m di, e sa fè m di echanj sa magazine. Ban m pale w, e sa fè m di echanj sa magazine. E sa fè m di echanj sa magazine gen de bagay li pa konprann. Pa egzanp, ou gen yon fanm ou gen 6 an avè l. Li pap ka konprann ou konn poukisa? Li poko jwenn yon gwoup moun sou entènèt la k ap manje l. K ap manje l. Men m santi l di wi. Li di. M santi l di. Paske bon, bon, m konn ap gade, m konn ap gade kòmantè moun mwen fache. E pa de mwen ap pale non. De yon moun mwen konnen, mwen fache. Pa egzanp, gen yon ti dam m pap janm pale avè l nan lavi m, m di l, e m ap redi l ankò, m pap janm pale avè l nan lavi m, pou yon grenn rezon, ki se Westerlie. Sa, m pap janm pale a Westerlie. Ou wè Gaby te fè m yon bagay, m ap ka. Gaby Show? Gaby Show te fè m tou, m pa gen pwoblèm a Gaby. M ka pale a Gaby, san pwoblèm. Men Westerlie jamè. Ou konn poukisa? Padon wi Bondye, m di jamè paske ou konn. So, men pou ki rezon? M sonje yon epòk, DJ. M te anndan yon chanm bro, chak jou m kriye, je m anfle. Kòmsi, chak lè Widiana al nan entèvyou, bwa! Chak nan entèvyou, bwa! Chak entèvyou, bwa! Epi mwen menm, m pa janm di anyen. Ou konnen lè w gen yon pakèt bagay anndan w, ou pa degaje yo, m santi tèt mwen ap eklate, m oblije kriye. Bwa! Gadon madi dyab. Kelly! Oh my God! Vini monchè, vini, vini. I know because He's not over it. Because I know. If he's still crying, he's not over it. He's not over it. He's not over it. He's not. It's not easy. Gen de bagay ki yon ti jan. Yo pa fè sa, ou pa ka soti deyò, li 9 è, li 9 è, li 9 è. Li 9 è w ap pran pinisyon. Ou mèt just kanpe la, I'm so sorry, man. Yo. Sa misye gen la? Pran tan, anyen, anyen. Nou t ap pale de yon. T ap pale de kèk sitiyasyon. Yon sijè ki sansib. Oh. He got emotional. Wè m pa di Mango lè l di l al nan pwogram yo vle bat li bay tout bagay sa. Wè ayisyen men, wè si yo te konprann sa like pouvwa pawòl men. Pa gen moun ki t ap fè kòmantè sou entènèt la because dèfwa bagay la li depase w men. On zen gen dwa depase w pa konn kote w kanpe. Gen de, e pou rezon sa yo ki fè mwen menm, mwen menm, mwen yon ti jan. M pa di w manti. Gad gwo ton nèg. M p ap ba w manti. Wè gwo ton nèg l ap kriye. Non, li di, yo. Bon lè m di, bon lè m di kè m fè m mal pou li. Paske m konnen m te nan, like, Lè vini ou konn sa k bèl la ankò, se ke se sòti nan youn, tout travèse nan lòt. Tout travèse nan lòt. Sòti nan youn, travèse nan lòt. Sòti nan youn, Nenpòt sa w fè, ou mete yon rad, ou poste yon bagay, yo relye l avèk sa k te fèt. Menm bagay la. Sa vle di, yo repran l ankò, yo retounen l avè l ankò. Ou konn sa, ou konn sa, ou wè tankou egzanp mwen menm, bagay zonyon an. Tout moun pase nan Gaby Show, yo pale de plimen nan bouda, yo pale de zon, yo pale de tout bagay. Men le fait que mwen menm mwen di sa, m pa konn si se paske, I don't know man, yo jis chwazi mete label sa pou mwen, epi yo tou kenbe l tankou se sa sèlman m konnen. Gon bagay ki rele, tankou m pa al lekòl, m pa gen fòm. Ou wè pawòl lan, li fè efè. Tou depan de Ti Joe fè menm entèvyou, Ti Joe di plis pase m. Yeah. M konpare entèvyou yo, m pa di ankenn bagay ki te vilgè pase sa, men yo mete tit la sou do m. E chak fwa m ap eseye regle yon bagay serye, e tankou moun yo ap eseye atache m avèk sa sèlman, li pa fè sans. Like, wè internet bullying? No, it's tough. Lè, lè, lè nou, lè, wè lè, Dibon kòmanse tiye tèt li, m kòmanse tiye tèt mwen, ke Ayisyen ap kòmanse konprann because yo pa konprann. Ou te mèt te tiye tèt ou, wè lè w fin tiye tèt ou, lè w fin tiye tèt ou, y ap di, oh, li pa t merite sa, apre sa yo pral pran yon lòt moun, yo gon lòt fim. Ou pa ka tiye tèt ou pou sa. Yo gon lòt moun yo gentan zye yo gentan sou li. Y ap bliye w aprè. Èske w konnen gen moun ki pa janm fokis sou bagay, kòmantè? Mwen menm, mwen menm, mari m, mari m aprann mwen sa. Mari m aprann mwen sa. M p ap ban nou manti. Moun mwen te ye avan, m pa moun sa ankò. I don't give a fuck. Pou m tou fè pas la avè w, pou m tou fè pas la avè w, tonnè boule m. Ou te mèt te moun ou ye a. W ap pwopoze w twò fo bagay, gen de bagay depi w li l, kaka tou voye. Kaka voye! Bagay serye wi. M konn li kòmantè m tou tranble. Ap ap di, what the fuck, sa k gen la menm, bagay sou Lè l pran, lè w parèt sou li, l ap afekte w. L ap afekte w. Apre sa, Men pa kite l antre. Ou kanpe. Depi l antre, ou kaka. Depi l antre, ou kaka. Pou m kontinye avèk bagay Westerlie a. Se rive nan yon sitiyasyon, m rele, m rele manzè m pa jwenn li. Men m te pral pale avè l dwòl. Kòmsi, chak vire, manzè renmen sa, chak vire l ap ba manzè entèvyou. Chak vire, manzè ap boule m. Chak vire, manzè ap boule m. Manzè renmen sa. Ou konnen li se yon ti fanm ki renmen bòz, ki renmen fè pale anpil. E sa fè kòmsi sa ap fè sou entènèt yo la, yo pa deranje m non. Se pou l wè konsekans sa l konn fè moun tou. Men èske l te fè yon bagay pèsonèlman? Tande. Non. I mean, li pèsonèl. Men l se yon medya. Non, li se nòmal, se lè la k ap mennen, fò l pete. But on medya, ou sipoze rete neutre. Li sipoze rete neutre. Èske l bay opinyon? Kòmsi like, gen de kesyon l ap poze. Gen de kesyon ou pa ta sipoze poze. Gen de kesyon poze. Sa se youn. Dezyèmman, medya kounya yo. Dimango, Dimango. Men non, gade, e travay l ap poze rezon pou poze tout kesyon. Frè, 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 m ap eseye konprann ou. Si l bay opinyon pa l, ok. Tande, m ap eseye konprann ou, wi. Ou aktyèlman la, anpil medya. Gen eksepsyon, wi, anpil medya. Lè yo poze w kesyon, yo tou dirije w vè repons lan. Vwala. Yo tou reponn li pou ou. Klè. Se sa se yon pwoblèm li ye. Yo tou reponn. Ou konprann sa, se yon pwoblèm. Ou konprann sa, e? Ou mèt di ou p ap reponn, yo reponn. Yeah. Yo reponn pou ou. Yo ap montre w kote pou w ale paske se sa k ap bay Yeah, vwala. Se sa k ap bay yo. Kounya la, sou ka. Kounya la, lè m te pral rele manzè sa, m te pral pale dwòl. Kounya m di shit, Kenny, m konprann, konprann, konprann. Epi m rele. M di, e baz sa k ap fèt? Se yon moun, m al lakay li, li fè manje pou mwen, m manje, m alèz avè l. Tande! M di l sa pou n ka konprann yon ti bagay. Kounya m rele, m di, baz, lè w fè entèvyou a manzè, gen de kesyon please pou pwoteje m, pou ede m. Paske m gon sikatris anndan m k ap fè m mal pa rapò avèk sa l ap di, sa l ap reponn. Paske se yon moun ki emosyonèl. Lè w poze kesyon an, emosyon l fè l reponn 1000 filtè, yon fason pou l kraze w nèt. Kounye a la menm, epi m di manzè sa. La manzè tou di, oh, kiyès ou ye? Kote m konnen w? Se pa tout Diana ki te fè m konnen w. Bagay sa yo, kote m t ap konnen w? Gade ti Kelly, vye Kelly. Nan telefòn li di sa? Nou konn manje, nou konn manje ansanm, nou konn manje ansanm. Kòmsi, like, m konn al lakay li, l fè manje, m ap manje.